Hey, sa k gen la brasèz? Gozo la. Fè bon bagay. Mwen grangou, gade recho lakay ou. Fikse kamera sou mwen. E tout timoun lakay ou grangou la, pa gen anyen. Si w ta lakay la la, m ta ba w de twa kiyè, wi, m chaje manje lakay la. Mwen k ap gate lakay la la. Sa k pase menm? Ap fè bon bagay. Wozo la, ou ta nan lari jodi a, ou pa jwenn anyen. E kraze m dyòl li k ap tche l. Dyòl li. Ou pa jwenn anyen nan lari jodi a. Ou pa fè kòb. Nan ki bagay konsa ou vin antre? Kote w antre la? E sa k fè w vin la, ou vin maske w chita la? Enben w ap savwa. Ou pa fè manje, ou pa fè anyen pou manje. Pale avè w, ou pa vle reponn. Bagay la pral grav wi. Reponn e ou menm menm. Ou pap kite bouzin. Ki bagay? E ou menm? Djòl santi w la, ou pa p ranje l? Retounen nan kòb ou tande. Ou pap kite bouzin. Ki bagay? E ou menm? Djòl santi w la, ou pa p ranje l? Mesye!